Hey. Gade yon tenten. Mwen menm, mwen m pa nan jwèt non mwen menm. M pa nan jwèt. Kote w ap gade m chita la mwen menm, kote w ap gade m chita la mwen menm, m pap jwe. M pap jwe. E ke paske mwen menm, lòt jou la, m rankontre avèk yon mesye la, mesye a di m li renmen m, konprann li di m li renmen m. E ke bon, m jwenn yon moun ki gentan di m ke li gen madanm, e ke mesye a rele Paul, mesye a rele Paul, m tande li gen madanm, madanm ni rele madanm Paul, madanm ni son kretyèn. Ki te mennen m, what the hell de kretyèn l ap vin di m la mwen menm? Ki te mennen m avèk madanm Paul son kretyèn nan? He he. Mwen menm jan m wè Paul byen kanpe jèn gason sa a, Paul ka tonbe anba kretyèn, hey, tèt chaje. Toulèka mwen menm, kote w gade la, mwen menm m pap jwe mwen menm. M pap jwe dayè m bezwen yon nèg pou mete m kanpe sou pik mwen la. M bezwen yon nèg ki pou fè m bèl, l ap vin di m Paul, Paul gen madanm. Sa m bay Paul regle m ak tout madanm ni an? Gade yon koze. Mwen menm, depi Paul, depi Paul panche mwen, m ap drese l. Paske mwen menm Paul rive sou mwen, li di m li renmen m, li ta renmen genyen m, e ke m di l ou pa gen madanm, li di m non li pa gen madanm, e moun k ap vin di m li gen madanm. Mwen m pa konn bagay konsa mwen menm, se moun k ap vin di m li gen madanm. Antoulèka, antoulèka m pral rele yon zanmi m la, m gon moun ki ret tou prè, ki pa rete twò lwen avèk li. E Paul di m se pou kont li l ap viv nan chanm li. Li pa gen madanm. M pral rele zanmi m nan pou m kapab byen konfime. Paske mwen pa bezwen tonbe nan pwoblèm. Epi anyway, sa m te pral regle mwen, menm si l te gen madanm. Menm si l te gen madanm. E premye fwa fanm ap pran nèg ki gen madanm. Tout bagay son big deal. Ak pase. Menm si l te gen madanm. Bon mwen menm si madanm nan betize, m ap pran Paul nan men l. That's it. M ap pran Paul nan men l mwen menm, si l betize. Si Paul k ap chèche lòt fanm, paske li pa fè travay li. Si l te fè travay li, m pa kwè Paul t ap chèche lòt fanm. M pa janm kwè sa. Ban m rele zanmi m nan. Gade, telefòn nan ap sone, li pa janm pick up. Alo, Richard, kòman w ye? Gras a Dye, m byen, sa k ap fèt baz? M pa tande w menm non, papa. Ou lage m? Kòman w ye? Ah, monchè, ou pa janm pase lakay la, menn. Mwen, m konnen w pa la, wi. Ou la? Richard, ban m di w yon bagay. M rele w la pou m kapab mande w enfòmasyon. Sa k pase? Gade, èske w rekonèt yon mesye ki rele Paul? Hein? Ou rekonèt li? Hein? Wi, wi, Paul. Ok, ou di m li ret bò lakay ou an. Èske w wè Paul gen madanm? Non. O, li pa gen madanm, l ap viv nan kay la pou kont li. Ou toujou wè l pou kont li. Ou pa konnen si petèt li ka gon madanm, li ka poko marye, li ka poko bagay, men li ap viv nan kay la pou kont li. Enben, ah, enben, ok, Richard. Se sa m te bezwen konnen, wi. Paske sa k fè sa, Paul ap pale avèk mwen. Konprann? Paul ap pale avèk mwen, e Paul gen ti mwayen, Paul ka envesti, ou konprann? So, m wè moun ap vin di m ke Paul gen madanm, bagay, mwen menm, I don't care, I don't care ke l gen madanm. Enben, ok. Mèsi, zanmi m, mèsi anpil. M kontan tande w, wi. Fòk nou pale, wi, tande. Enben, ok. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Se vre, gen madanm ou pa gen madanm, cheri. Depi nèg la ka envesti, mwen menm, m pa bezwen konn bagay konsa, cheri. M pa t voye rele l, se li k vini, enben l ap pral konnen kiyès, ki kalite fanm chè sa, fanm byen kanpe sa. Sa Paul t wè ke m te ka yon fanm, li te ka vin pale avèk mwen, epi pou l te kite m avèk lè men vid. Hey, hey! Pa gen bagay konsa, cheri, pa gen bagay konsa.